Nou wè m? Èske nou wè m? Ti videyo sa, se pou moun YouTube yo espesyalman, paske mwen fèk sot ap tande minis Desarrollo, Madam Carla, sorry, kote li fè konnen ke, kèlkeswa moun nan, depi ou t ap touche ant 300 a 400 mil peso, bono clase media, w ap jwenn li. Men fè yon ti tande m. Kijan yo pral fè l? Y ap itilize yon mekanism pou sa k te pase avan pa retounen pase ankò. Sètadi ke y ap gen enfòmasyon de tout moun, w ap jis poste, w ap jis solisite bono a, epi yo menm, y ap ba ou l san w p ap bezwen akredite anyen si w t ap touche de, menm si w t ap touche 300 mil, 350, 400 mil peso, la li otomatik ou p ap bezwen montre anyen, ou p ap bezwen, menm si w te pèdi, menm si w pa t pèdi, menm si w te bese a yon 30 pousan, menm si w pa t bese, menm si w toujou kontinye touche menm kòb ou te konn touche a, w ap jwenn bono sa, daprè Madam Carla, ki se Ministra de Desarrollo Social. E pou lòt moun ki t ap touche 400 jiska 2 milyon peso, 400, 500, 600, 700, 800 mil peso, kounya la, moun sa li menm fò yo pwouve ke yo te pèdi yon 30 pousan nan kòb ke yo te konn touche nan travay yo. Sètadi, si w te konn fè 1 milyon peso, ou oblije gon rediksyon a 30 pousan. Lè w vin ap koz pandemi an, si w vin ap fè 700 mil peso, kounya la, w ap kapab benefisye bono sa. Sa se bono clase media. Nou konnen te gen plizyè lòt bono, e bagay yo yon ti jan konfyoz, paske chak gen ti bagay pa yo. Men an atandan tout sa nou wè m di nou yo la, an nou fon ti pasyans, paske se tann m ap tann, se veye m ap veye, lè yo fin mete l, y ap abilite yon paj, mwen menm m ap fon videyo jan m konn abitye fè l, pou m vini pou m di nou men kijan pou nou solisite l egzakteman. Epi, m ap mete link paj kote pou n al solisite l lan, kote l ye a. E de lòt kote tou, gen yon bono ki se, alò, e pa yon bono, gen yon préstamo kote se prete, si yon moun bezwen prete, e gen yon lòt tou ki se bono arriendo pou yo ede w pou peye kay. Sètadi ke m ap vin avèk tout detay yo pou nou. M poko vle pale kounya paske bagay yo nou konnen yo poko fin klarifye, yo poko lwa, fò yo siyen, e demen w ka tande gon lòt ti detay ki vin ladann, men asireman sa se baz lan ke li ye. So menm si w t ap touche 300 mil peso, non, salè minimòm nan. M pa konnen si l 301, 300 konbyen, e 350, 360, 400 mil peso, otomatikman w ap kapab benefisye l. Menm si w gen rejis sosyal de hogar, menm si w pa genyen l. Men mwen konseye nou tout ankò sonje m di nou fè rejis sosyal de hogar. Kisa ki rejis sosyal de hogar? Se yon sistèm Chili genyen pou kapab mete moun nan chak kategori ke yo ye. E nenpòt tramite w ap fè souvan nan Chili pou jwenn yon bono benefis sosyal, ou oblije genyen rejis sosyal de hogar. Sa vle di sa, mwen konseye nou pou nou fè l nenpòt lè nou kapab, nenpòt lè nou gen tan. Si nou pa ka fè l online, nou sipoze al nan minisipalidad nan zòn ke n ap viv la, y ap fè l.